La nou la, nou la, nou poze. Pa gen poze la non menm. Sa k gen? Oh. Kòman ou pa gen la, pa kòman lari a ye la nan moman sa la baz. Lari a pa gen non nèg, lari a pa gen. Bon mwen menm, mwen menm ki yon ti jan vye rat baz an m wè lari sa m kontwole. Dèfwa tou pou m kontwole la tou fò m gen kalkilatris nan men m. Mwen. Baz, ou pa di anyen de koup di mond lan baz. Sa pa bann tande Brezil chanpyon. Oh shit! T ap jwe avèk Portugal lòt jou la frè. Neymar fè 2 gòl a men. M kwè menm Mbappé fè gòl baz. Ah, di la monchè. M di w chanpyon, chanpyon wi men. Dimanch lan Brezil chanpyon men. Enben wi. Se pa Mbappé ki te fè gòl la pou Brezil? Ah, wè di sa avè men konpay. Enben. Monchè nou pa konn sa m renmen nan koup di mond lan monchè. Se penalite a. Wè kote yo jete penalite a abit la kenbe. Bon, ou panse abit la se yon fo gadyen li ye? Mwen menm m sezi bòs, mwen abit la kenbe konsa. Bagay ki te pi bèl nan koup di mond lan, ou genlè pa t ap gade l. Sa ye. Yo, lè Neymar fè gòl la, ou pa t wè lè Jovenel t ap vole, li te kontan an? Sa kaka sa. Sa ma pwòp sa ap di la, Jovenel te. Jovenel fout mouri mwen sa konnen nan Afrik sa bagay k ap pase. Menm jan pale de Jovenel ki kont. Sa k te. Paske mwen nou kite bagay sa tande menm. Ok, ok, sa k te gadyen pou Brezil? Jovenel ki te gadyen an? Non. E ki moun? E pa Ariel? Men koze. Men sa m pa janm konprann nan. Sa kòman Sendomeng vin devni pou Ayisyen wi mesye. Ou soti w al travay ou pa ka travay. Jou pou ta met jou travay la lè w rive pa gen chajè l. Jou k gen chajè l la ou pa ka soti akoz de imigrasyon lapolis. Se m pa kòman m te ka fè menm. E jodi a m pa gen yon goud nan men m. Yo toujou di w nan lavi a sa w gen se li k sove w menm. Ga, m pral chèche mwayen, kenenpòt moun m wè k ap pase la m ap rele li vann nivo a. E depi m ta vann nivo a paske m mèt te vann li pou 100 goud, 200 goud, fò m fè kòb bouzen an kanmenm jodi a fò m al nan bouzen e fò m jwe bòl. Paske sa m fon rèv, moun sa pa ka pa soti menm. Yo! Freo vin ba nou. A vin ba nou freo pa konn sa map diw menm. Se pa kòb la ki mwen nan moun an ka vin chajem non menm. Pa se yon pwoblèm m gen la m pa konn kòman ou ka edem menm. Kot m soti a m al travay, m pa travay. E m pa gen kòb nan menm pou m fonksyone. Granmoun toujou di sa w gen se li pou sa w gen se li k sove w menm. Ni fò sa map vann ou baz. M pa konnen konbe w ka banm pou li baz mwen pou m al sove lavi m jodi a menm. E m pa kwè gen kòb pou m al nan bouzen tou. Fò m pa bouzen jodi a menm. Kisa w fè avèk nimewo sa? Travay m travay avè l menm. Travay m travay avè l. M pa gen kòb. Kisa w vle fè avè l la? M ap vann ou kouzen. M ap vann ou. M te di w gen pwoblèm nimewo baz. Si m pa vann li e kòb bouzen. Kot m ap jwenn kòb pou m al nan bouzen pou m jwe bòlèt menm? Antouka frè m, m pa konn poze blòk, m pa al ba li, m pa konn fè anyen. Nivo sa te mwen frè. E pou ki, poko, pou sa nivo sa li vann mwen menm? Paske se li m genyen baz, m pa kay manyen afè moun non menm, se li pou m vann baz, ok. Antouka, ou pa gen madanm menm? Madanm m gen madanm wi menm. Antouka, ou gen madanm. Ala baz ou frekan. Sa ou frekan anpil menm. M pa frekan men bon m gen kòb mwen. Non, ou gen kòb menm banm di w bagay, ou konn sa, ou konn sa. Moun la pa asasen, sa yo bon wi menm. Baz, rezon nan men w. Ou konn sa fè w ka di m vann pou m vann madanm mwen? Mwen k te adrese w nan pwoblèm mwen. Se paske m konnen se Ayisyen w ye e m te oblije fè sa. M ba rezon ke se konsa w te ka fonksyone ansanm avè m menm. E pa sa menm. Bon, si w te vann mwen madanm w, èske, alò imajine w byen, èske m ka bay se yon bon vye kraze? Ou pa ka bay yon vye kraze, nou pa pale de kraze menm. An nou pale de kraze a menm. Se sa k ap kraze peyi a wi menm. Se madanm ou vann mwen menm omwen. M ta bay yon kèk vye kraze lè m bezwen l. Non, non monchè, lè w frekan menm, lè w frekan, wè baz, gade, kòm se mwen ki te rele w baz, lè se pa mwen ki te rele w m t ap fre dwèt mwen nan zo. Epi se sou, lè se w nan menm non la baz, sa m mache ti kraze. M t ap fre dwèt mwen nan zo wi menm. Se si w te vle baz, m pa ka fè w anyen non. M ka fè w manje nivo a menm. Egou, egou p ap travay. Non m ka fè w manje nivo a wi baz. E pa twò ta pou m fè w manje nivo a non menm. Pa ranse w avè m tande baz. Sansal, avadwa, nèg la tou fout santi fò sou li, li agrese w santi fò. Kèt menm. Monchè si se pou nèg sa yo menm, pa gen nèg kap wè nèg sa yo baz pou pa kouri. Wè lesansyèl moman la, on nèg ou tap mache ou wè vòlè, pa kouri pou vòlè. Depi w ap mache ou wè lapopo, baz, monchè si w tap kouri 50, mete 50 sou li ankò paske m kouri ak a 100 degre. Fen mwa la, ki pwogram, dènye pwogram ou gen pou Matisan la? Monchè men, monchè, m gen yon pwogram baz pa m. Monchè wè 2 ti fanmi ki anfas mwen an. Monchè se li m gen pwogram nan tèt mwen pou m al koze avè l, pou m wè si m a renmen avè l, mwa desanm nan pou m fon soti avè l. Paske. Nan pwogram w ap mennen oubyen? Non, pwoblèm non, sa vle di pou m sòti avè l kòman? Konpayi kote m ap travay la, yo di y ap bay mwen yon likidasyon fwèyte menm. Kòm sa, sa vle di pou m ta boule menm. Dekwa sa, ou te gentan fè yon bèl travay, si y ap ba w likidasyon. Ah bon, sa pa ti travay non, men lòt jou m tcheke enjenyè a, li di m tcheke nan kote li wè konbyen kòb y ap ban m. Y ap ban m gwo 150. Ou konprann? 150, 150 goud. 150 goud. 150 goud ayisyen oubyen 150 goud pa Ah monchè, nan ki peyi n ap viv? 150 yo ban m wi, y ap ban m wi menm. Lè ka di m 150, mesye, m poze 150 goud. Oh, ti mesye sa k gen la? A gen la. Gen la. Ou pa la kouzen. Kote la? Wi, kòman fè nan mitan moun menm? Chen sa pa menm pa konn. Non, ou konnen men. Yo, zen m pot pou nou la men. Ou di a santi fò deja. Ah, monchè, m pa fè sa men. Nèg la santi bon, nèg la santi bon. Gade men, sa w konnen. Wè m ba yo mezi, men. Kraze m sot fè la. Kraze. Yo, men. Ak kisa w kraze konsa? Manzè dous, men. Manti. Ala pa gen machin li sot fè kraze. Gade, wè bò kapòt la, m mete nan pòch m moto, m ap chache nan pòch m ba ou. Eh, m pa di w. Serye. Ah, ok. Sa w pa m bon koze, men. Sa w wè sa l di w la? Li mete po kapòt la nan pòch li, li ap chache, li bay, li souse po kapòt la. Non. Ah, monchè. Ou souse po kapòt la, non, monchè, sa pa ladan menm. Oh, shit! Pou miche m te mete m te ka bay prèv vre wi, men kòm m te sot fè m kraze, men. Ou konn gwosè la fè la, misye di gen yon tèl pa, m t ap di gen yon tèl pa kraze. Baz mwen, m eksplike w sa k la. Monchè, yon pwogram mwen gen la, m ap planifye ansanm avè misye la pou fen mwa a menm, pou fen ane a. Pwogram mwa desanm. Sa ye, yon ti fi ki anfas la menm. Manzè se yon limena manzè ye, manzè pran pòz limena li menm. Mwen sa m vle fè, mwen vle fen ane a la se avè manzè pou m pase. Kote m ap travay la menm, yo sa ka yon kwit pou mwen paske m pran ban moun likidasyon fwète nèg. Monchè aprè banm 150 pèso menm. 150 pèso. 150 pèso. 150 pèso. Konbyen kòb sa bon? 150 pèso menm. Wi yo bon, yo bon. Wi yo bon. Kounya la menm, kòb sa m vle ay kraze avè manzè pou mennen manzè ay bwè menm. Non, non, on kote. Ki bò? Hein? Ki bò? Nou ta renmen konn kote a? Aprè fòm nou pa pran lòt moun avan ankò. Non, nou menm n ap chache moun pa nou. Ou konprann? Mwen menm, kote m mennen, m pa pral mennen manzè pa m non, konn ki kote? Anfas, ou wè Arroyo Hondo? Simityè Arroyo Hondo a. La m pral mennen manzè. Poukisa nan simityè? Poukisa nan simityè kounya? Monchè, limena sa yo gon moman anba isi a gon jan y ap fonksyone. Yon moman ou pa gen kòb, yo tou prèt pou y al twonpe w, pou y al fè pli byen sou ou. Ou konprann? Mwen menm. W ap tou montre kote plas li ye? M ap tou montre kote vilaj li ye, ke nenpòt lè li a fon erè. Se sa l fè, la m ap mennen l. La si l konprann kòman pou fè travay. Si l ta renmen, si l ta renmen. Ankò, e 150 pèso sa menm, ke yo rele jenès la k ap ba w 150.